Direksyon Depatmantal Nò Polis Nasyonal Dayiti ap prezante bilan operasyon lapolis mennen nan depatman an soti premye jen 2026 pou rive jodi a. E nan peryòd sa, donk, lapolis mennen plizyè dizèn operasyon, opérations de grande envergure nan depatman an. E nan operasyon sa yo, lapolis arete 391 sispèk. Sispèk sa yo, yo arete pou kèk motif tankou asasina, tentative d'assassinat, meurtre, enlèvement et séquestration, vol, escroquerie, détention illégale d'armes à feu, coups et blessures, abus de confiance, association de malfaiteurs, trouble à l'ordre public e anpil lòt. Nan peryòd sa, lapolis rive sezi 8 zam afe. Donk nan 8 zam sa yo, genyen 5 pistolè de kalib 9 milimèt, yon pistolè de kalib 45 milimèt, yon pistolè de kalib 40, epi yon revòlvè 38 milimèt. E genyen yon trantèn de katouch de diferan kalib tou ke lapolis rive rekipere. Genyen plizyè sispèk, e m pral bay plis detay sou sa, ki malerezman blese mòtèlman nan echanj de tir antre fòs de lòd yo avèk bandi yo. 15 jiyè 2026, sa se kèk pami pi gwo operasyon yo, mwen di nou gen anpil operasyon. 15 jiyè 2026, e lapolis mennen yon operasyon a Latandri. E se yon lokalite ki depann de katye Moren. Donk bilan, gen 2 sispèk ki mòtèlman blese. Gen Peterson Belony ki gen 32 zan e li genyen dezyèm chèf gang li an avè l, ki te avè l, ki rele Dejwe ainsi connu. Donk yo malerezman tonbe nan echanj de tir avèk anketè SDPJ yo ki t ap mennen operasyon. Donk lapolis rekipere yon pistolè de kalib 40 milimèt ke n ap gade la a, ki te an posesyon Peterson Belony e te gen 7 katouch tou ke yo jwenn anndan zam sa a. Donk, nan echanj de tir yo, genyen yon katouch ki genlè atenn zam nan, e zam nan li enpe, nou ka wè li enpe separe, pyès yo pou laplipa separe, donk yo la. E Peterson Belony se yonn pami sispèk ke lapolis arete anpil nan vil Kap-Ayisyen. E vè lèzane 2016, lapolis te arete misye avèk yon fizi 12. Yo te arete l lè sa, otan ke m sonje, pou détention illégale d'arme à feu. E 2019, yo arete l ankò pou détention illégale d'arme à feu et meurtre. E yo repwoche l le fèt ke li responsab anpil ka de meurtre, meurtre par balle, ka de ransònman ki pase nan kominote kote l ap evolye yo, de Pon Nèf a katye Moren jiska Grande Rivière du Nord. Donk, se yonn nan tip ke kèlkeswa travay yon moun ap fè nan zòn sa yo, sitou nan zòn ki pi lwen vil Kap Ayisyen yo, fòk li touche. E apre sa, li bloke avèk gwo zam nan men, li bloke travay yo. Donk, lapolis fè plizyè operasyon, lapolis arete l omwen 5 fwa deja pou menm jan de bagay sa yo. Donk, Dejwe, se yonn nan lyetnan li yo ki toujou avè l ki malerezman nan echanj de tir avèk lapolis, yo tonbe nan operasyon sa nan zòn Latandri. Answit, nou genyen nan lannwit 27 pou louvri 28 jen, lapolis mennen yon operasyon nan Limonad, kote gen endividi ki rele Aland Jérôme alyas John, li mòtèlman blese nan operasyon an. Donk, John se yonn nan 3 sispèk ke lapolis ap rechèche kòm prezime otè brakaj ki te fèt nan yon ponp a esans nan katye Moren. E sa te fèt 22 jen ki sot pase a, kote ke malerezman te gen 3 moun ki te mouri a bal e yo te pati avèk resèt jounen an. Donk, li te gen an posesyon li revòlvè de kalib 38 ke nou wè la a t ap itilize. 5 jen 2026, nan menm kad operasyon pou konbat kriminalite nan depatman Nò, lapolis mennen yon operasyon nan Lori, donk nou te pale de operasyon sa nan kòmansman mwa, kote ke gen 2 sispè ki te malerezman mòtèlman metrize nan echanj de tir avèk ajan yo, se Dan e Peter Lee ensi ke. Donk se 2 nèg ki espesyalize nan brakaj, vòl a men ame, asasina, e yo repwoche yo kòmkwa yo enplike nan asasina Beauchard Marceline, ki se madanm yon avoka ke nèg sa yo ta asasine, epi se yon ajan BSAP, Luckner Vulpère, ke le 16 avril 2026, donk li ta enplike nan asasina selon enfòmasyon yo. Kounye a, nan lit ke n ap fè contre la violence basée sur le genre, lapolis arete 3 endividi ki se 3 gason, 14 jiyè 2026 nan zòn Mapou, Vodrèy, lapolis arete Céus Johnny ki gen 45 an. Donk, endividi sa a, lapolis arete l lefèt ke li ta touye madanm ni a kout kouto. Donk, madanm ni, li rele Bernard Vaudrige, li gen 26 an. Donk, selon premyè enfòmasyon yo, se ta va pa jalouzi. E lajistis nan komin Plèn di Nò te fè konsta kadav viktim nan e lapolis te tou chèche e mete anba kòd sispè sa a ki rele Céus Johnny, 45 an. Answit, nan menm kad VBG toujou, 4 jen 2026 nan zòn Bawon, lapolis arete sou manda endividi ki rele Smith Ozana ki gen 36 an. Smith Ozana ankò li te gen yon manda dèyè l lefèt ke li ta va asasine à l'arme blanche madanm ni ki rele Roseline Delhomme. Donk sa te fèt le 2 out 2024. E selon temwayaj ke lapolis rekeyi, donk misye te, lè sa t ap pase, li pran madanm nan, li al avè l yon kote byen lwen, par la force, e nan raje a, donk li touye li, e se la ke yo ta pral ranmase kadav li. Donk li te pran lafuit imedyatman aprè sa, e ce n'est que environ 2 zan aprè, lapolis t ap chèche l e yo rive mete men sou li nan Bawon. Pou kounye a, l ap reponn kesyon pa devan lajistis sou sa yo repwoche l. Answit, 12 jen 2026 nan Vodrèy, lapolis, de konsè avèk ajan brigad dè zè pwoteje ki nan zòn sa a, yo arete Saint Louis Nicole. Alò, Saint Louis Nicole la, se yon gason. Yo arete misye paske li te bat yon dam ki rele Jaslèn ensi ke donk li te manke touye dam sa a avèk kout pwen e zam blanch tou, selon enfòmasyon nou genyen swit avèk yon akizasyon ke l ta fè dam nan. Donk lapolis pwosede ak arestasyon li. E avan ke mwen kite, mwen vle remèsye popilasyon an pou kolaborasyon ni avèk lapolis e mwen vle fè yo konnen tou, mwen vle raple yo sou nòt ke lapolis mete deyò kòmkwa tout moun sipoze mache avèk pyès idantite yo pa rapò a nouvèl dinamik alò ke direksyon depatmantal Nò lapolis antann devlope. Donk gen anpil checkpoint k ap fèt nan lari a, ke se swa verifikasyon didantite sou moun yo akselere sou yo, e verifye machin k ap rantre ak sòti nan depatman an yo akselere sou yo, e mwen mande tout chofè, jeneralman kèlkonk, pou kolabore avèk lapolis, kit se nan prezante yo lis pasaje ke y ap transpòte yo, ki kote yo prale, ki kote yo sòti, eksetera. E sa se pou byen depatman an, se nan bi pou nou kontwole antre e sòti depatman an, e tou se nan bi pou nou mete plis sekirite. Donk nou kapab wè sou wout nasyonal nimewo 6 la, lapolis fenk inogire yon soukomisarya nan zòn Pon Zangi nan Limonad, se toujou nan kad sa yo pou nou mete plis kontwòl, sitou nan zòn sa ki se limit depatman Nò ak Nòdès, men yon zòn ki gen anpil dezòd kote ke nèg ak zam ap bay pwoblèm sitou nan kesyon dechouke tè.